priye pou ou, men. Jodi a m fè yon jounen strès. Èske w manje? Fòk ou bwè anpil dlo. Fòk ou bwè anpil dlo. Fòk ou bwè anpil dlo. Si w pa bwè dlo, pwoblèm pou nou. Fòk ou bwè anpil dlo. Pa strese. Ou poko bwè dlo? Non, fòk ou bwè anpil dlo, ok? Manje, pa mete strès lakay ou. Nou konnen konba anpil. Talè, kòman ou mache san bwè dlo? E te pa nan enpòtan. Kòman ou mache san bwè dlo? M ap pral bwè dlo. Nou sa w konnen m strese anpil. Kè m ap bat fò. M pa monte sou TikTok prèske. Woo. Ebyen, se nou k ap ba w feedback yo. Se nou k ap pale a moun yo, k ap ba w feedback, k ap di w kòman sa ye. Depi maten la. Depi maten la. E nou la pou final. N ap la jis pou final. E fòk n al nan final. Vle pa vle. Nenpòt sa yo fè. Gade, m gen tikè m ap fè la pou moun anvayi la. Depi se la. Nou gen Mendel k ap vini le 8. Epi, yes, Mendel ap rive la le 8. E pa sonje non l non. Ok. So nou gen tout popilasyon an. Ou gen Ayisyen kanpe dèyè w, pa bezwen pè. Ayiti kanpe ansanm avèk ou. Nou pa vle w mete strès lakay ou. Strès lan retire l. Jodi an ki game ki gen? Ki game ki pral gen? Yo pa di. Si yo te di ki game ki t ap gen, m t ap antrene jou. E kou parèt, ou wè yo di w men sa k ap gen. Yo pa di ki sa k ap gen. M ta ka antrene, sof premye jou an yo toujou di depi gen uityèm edisyon, chak ane yo toujou fè manje avan paske yo di se manje avan tout bagay. Apre sa m pa konn anyen. Se lè yo rive m ap fè wi. Mwen tande pral gon game anba nan yon pisin pou antre anba dlo a pou yo wè moun ki ka pran plis tan anba l. Fòk ou fè yon ti antrènman sou sa wi. M pa kwè y ap fè sa non. Ou pa kwè y ap fè sa? Ok, so se sa m tande. Epi. Men m ap eseye de tanzantan m konn eseye. Ok sè m ap poze w. Èske yo ka diferansye ou menm avèk sè w la? Sè m nan gen brace. Oh, sè w la gen brace. E nou gen. On va faire des permutations non? Si yo pa ka diferansye ou menm a sè w la, nou ka fè pèmitasyon paske sè w la sou sa, sè w la sou sa. Se li motive. Sè w la motive anpil e sa k fè. Men kisa m vle, Ariana. Nou gen. Un père de quatre familles et de quatre enfants, m gen kat pitit. Lè m pa renmen, depi m la, misye la. Ou pa wè misye? Ou pa wè misye? Misye, si. Pèp la di nou konsa, ale, pèp la di misye gen pitit madanm li. Nou, e nan ki fanmi nou la ye? N ap viv la jiska 11. Jiska 11, tande. Jis le 11, nou la jis le 11. Depi nou wè m tonbe a peyi ki lou, jwe. Woy! Tande. Pa gen peyi lou pou nou. Pa gen peyi lou. Depi se pati jwèt la, pa gen peyi lou pou nou. Yo rechaje, m tande yo rechaje, se mwen ap pran. Yo rechaje. Nou gen, nou konn taktik jwèt lan kounye a. Nan premye match nou te fè yo, dezyèm match la nou pa t gen taktik lan. Kounye a n ap swiv. Ok. Depi yo pa panse nou pa Non, n ap konn kilè pou nou jwe. N ap wè, nou konn moun. Nou konn game nan, nou konn game nan. E nou gentan swiv kiyès ki gen pwa. Nou p ap di l live, men nou gentan wè kiyès ki gen pwa, n ap veye yo. Ok. E gen de tablo mwen te wè yo fè la. M achte yo live. Mwen gen youn, pèp lan di live. Pa kite, depi se tablo ki gen foto w ladan l, achte l. Li nan chanm mwen la, se youn pou ou, youn pou sè w lan, ok? Aprè m ap pote l pou ou. Dakò? Bon, guys, kenbe la, pa lage, pa strese, please. Bwè dlo, bwè dlo. Ou vle bwè dlo a kounya? Non. Ou vle akonpaye w bwè dlo a. M vle pou bwè dlo a. Toujou bwè dlo. Ou pa ka fè yon jounen san w pa bwè dlo. Ok? Pa mete strès lakay ou. Nou pa bezwen strès la. Strès pou kisa? Bon nou deja genyen deja. Nou chanpyon wi. Pou sa strès la? Nou chanpyon deja. Nou priye fò, nou priye, Desalin ap priye, tout moun ap priye. Sa k ap jete dlo ap jete dlo. Oh oh. Yes. Nou fyè de ou. Pèp ayisyen fyè de ou. Paske ou pote yon mesaj pozitif la. Ou gen yon revolisyon w ap fè. Il y a ce qu'on appelle, il y a ce qu'on appelle, écoutez, Il y a ce qu'on appelle démolition de l'homme noir. Ou vini pou repare yon sistèm. Yes. Se pa, e pa sèlman. Yo wè sa. Yo wè sa. Yo di konsa yo konnen ke m pa vin la pou lajan. Non. Redi sa w di ankò, redi l ankò. Yo di yo wè m pa vin la pou lajan, se yon mesaj mwen vin fè pase. Se yon mesaj n ap fè pase. Nou vini, c'est pour la reconstruction de l'homme noir. Nou vini, se ke on a été maltraité, on a été, on a été, yeah. Pèp nwa a toujou la. Toujou la, se sa. Sa ka rive ke nan moman an nou desann, men nou gen pou Ou gon flanbo nan men w, pitit fi m se briye, paske Chak lè w pral jwe game yo, eseye pran ti dlo sikre pou nou, ou konprann? Wi, Ou pa, yeah, yeah. Pa strese, pa lè sa. Pran ti dlo sikre. Epi, pandan w ap jwe game lan, m vle pou sè la rete avè m de a la pou n ap chofe, paske m pa vle strese tou. Nou pa vle strese, w lan strese, yeah. Kite l reponn. M di Ayisyen li ye, kite l la. Kite l, kite l, kite l viv tout sa k ap fèt. Nou pa vle moun yo strese. Non, nou motive pa bò kote pa nou. M pa monte sou TikTok paske pafwa m monte sou TikTok, moun yo dekonsantre m. Gen moun k ap pale mal. Non, non. Pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete w. Non, tande byen, pwoblèm Ayisyen te gen, Ayisyen te pè pou ou. Men lè yo wè de chen anraje yo vin la, de lyon yo vin la konsa, hap, yo di, hey, kanpe la. Yo di, poze w la ou menm. Nou vin la, hey! Mezanmi, yo kòmanse male, tande. Hey, la, nou vin la. Desalin a Petyon male. Yo se mesye Desalin a Petyon. Ale, ale, cheri, ale, cheri. N ap priye. N ap priye pou ou, n ap jete dlo. Nou tande guys, li strese, nou konprann sa, se pa fòt li. Lè l pral fè game yo, l pa konnen ki game ki pral jwe guys. Se lè l rive epi l gentan wè, li wè sa y ap bay la. So se pa fòt li, nou pou moun k ap di l pou l fè ti antrenman yo, m swete ke nou konprann tout bagay. Dakò? E mwen te kwè ke gen moun ki pa moun ki pa konprann. Moun ki pa konprann ap fè. Lè nou di nou di l piga l strese, fò l bwè dlo, fò l sesi, fò l sela. Se sa! Travay la se yon travay hors du commun n ap n ap n ap fè a. M vle pou konprann, pou apresye travay la. Paske lè l monte la, li jwenn dekourajman. Li jwenn dekourajman. Mezanmi fò nou sipòte l mezanmi, fò nou sipòte l. Fò nou sipòte l, li dwe al jwe Patrick. Wi, wi, anhan, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, good life, good life, good life. Desalin ak Petion. Bon, nou kanpe. N ap frape. E konsa li ye. Guys. Tande yon gwo bagay li di? Yeah. Li konnen se pa pou kòb la. Yo moun yo gentan konnen se pa pou kòb la. Yeah. Nou la. E pa pou lajan. N ap jwe. N ap jwe pou fyète nou. Je crois vivement qu'elle est là pour la reconstruction de l'homme noir. Mwen te kwè ke c'est quelque chose qu'on a perdu, nou pèdi de esans nou, nou pèdi valè nou, nou pèdi, e demwazèl sa li menm li la, li la, li gen yon flanbo nan men l, l ap briye paske limyè pa anba tab se sou tab sa ye. E mwen te kwè ke n ap akonpanye l jiskobou, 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 à la guerre comme à la guerre, à la guerre comme à la guerre, nou kanpe dèyè l. E l tèlman kontan, li di, èske n ap la avè m? Èske n ap la? Pou final la. Èske n ap la? À la guerre comme à la guerre. Ann avanse. W ap di w ap la, talè kòm mwen fini m al ale m la ou menm. Hey guys, hey guys, hey guys, hey guys. Ap di bwavo yo. Eske nou tande m trè byen guys? M pa vle kole, m pa vle kole nan live lan. Eske nou tande m trè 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 byen?